Gouvènman pa fè anyen, l ap maymoulen kò li pou l pase plis tan ke sou pouvwa a. E ou wè jiska mentnan, e Matisan toujou bloke, e ou wè ki pri ti gòdèt diri fè jounen jodi a. Gouvènman an ki ta sipoze la kòm yon gouvènman tranzisyon, pi gwo priyorite l ta dwe eleksyon, èske w janm tande y ap pale ke de bagay konsa? Peyi a ap travèse yon moman ki trè difisil, men se nan moman difisil yo menm, nan moman ki trè di yo menm, pou gason kanson nan tay pase sentiwon yo, pou fanm vanyan monte jip yo, paske chay peyi nou an li lou, men li pa fouti pi lou ke fòs nou tout ansanm, e se nou menm ki gen responsabilite pou nou leve peyi nou, pou nou retire l nan twou kote ke yon ansyen prezidan ameriken, pandan li te sou pouvwa a, li te di nou, nou nan yon twou. Ebyen se nou pou retire l ke nan twou sa. Nou menm nou pa pou chèz a mizik nan pouvwa. Menm jan an tou, lè w sou pouvwa, gen rezilta pou bay. Nou pa atache avèk yon moun ki sou pouvwa, sitou lè ou pa bay rezilta. Sepandan, n ap pran prekosyon tou pou ke nou pa tonbe nan chèz mizikal. Jodi a, CPM Ariel, demen se Lisifè, apre demen Jezi Kris ap chase ke li, ke li, ke Lisifè, ensidsuit. Se sa k fè nou menm, n ap mete presyon pou ke genyen yon pouvwa lejitim ki soti nan eleksyon. Mwayennan ke yo kreye kondisyon minimal de sekirite ki pou pèmèt ke popilasyon an fè chwa li libreman. Nou menm nou se yon pati politik ki fè chwa de demokrasi, ki di demokrasi, li di tou ke epin dòsal li se eleksyon. Nou menm nou pre, nou pare pou n al nan eleksyon. Dayè, nou gen 3 zan edmi depi nou nan tèt pati a. Si a 3 zan edmi, eleksyon te dwe fini deja. Se 7 fevriye, se 7 fevriye 2022 pou n te gen yon nouvo ke prezidan. Pou n te gen yon nouvèl lejislati ke ki te monte. Donk si yon pati politik jodi a di w ke li poko pre, kilè li ap pre? Li p ap janm pre. Nou menm nou pre. Peyi a gen dwa panko pre akòz de ensekirite a, i fòk ke yo rezoud kesyon sekiritè la pandan de mizè m sot di w nou pase anvan nou rive la. Èske w panse ke eleksyon k ap fèt nan kondisyon sa yo la kounya? Nou menm nan RDNP, nou bay vizyon nou sou sa deja. Nou di se NCS, netwayaj, kontwòl sosyal.